Fanatik mwen yo, m tounen ankò pou yon lòt videyo. Nou vin nou pale nou de manyòk. Manyòk sa a, sa se manyòk dous. An bon kreyòl ou di manyòk. Espanyòl la nou di yuca. Enben nou pral pale w de manyòk dous la, li menm tout sa ou jwenn anndan manyòk dous la. Men manyòk dous la, nou menm lan peyi pa nou, Ayiti, nou gen 2 tip de manyòk. Ki se manyòk dous, manyòk amè. Manyòk amè a, pou mwen menm, li gen plis travay li fè, li gen plis garanti ke manyòk dous la. Manyòk dous la, li menm, ou jwenn li, ou manje l pi rapid ke manyòk amè a. Paske manyòk amè a gon pakèt travay ou pral fè anvan w manje l. Men manyòk dous la li menm, kote ou souke pye a la, ou rache li, epi ou kale li, ou kale l. Jan w sèvi avèk manyòk dous la, premye ti po anlè a se li w retire nan manyòk dous la. Men lan manyòk amè a, eskiz mwa. Nan manyòk amè a ou retire ti po fen an. Lan manyòk dous la, ou retire po fen sa, plis yon lòt po k anndan l. Li gon lòt po prèsk anndan l, ou retire l pou sèvi avè l. Manyòk sa la ou kapab fin etire po a, ou bouyi l, ou manje ak sèl, sòs, tout bon sans. Mete l nan bouyon, fè plizyè de bagay avè l. Ayisyen yo, nou konn sa. Lòt bagay ou fè avèk manyòk dous sa, ou fè ji. Ou fè ji de fason avè l. Mwen menm souvan m renmen lè mwen graje l, m fè l, m fè ji a tou kri. M graje l la epi lè m fin graje l oubyen m blende li, m mete lèt, m mete yon ti kawòt ladan l. La li gen plis fòs ke lè w bouyi l. Li gen plis fòs tou kri a ke lè w bouyi l. Nou gen dwa pa konn sa. Mwen menm m plis renmen lè l tou kri a, m graje l, m met lèt, m met yon ti kawòt, epi mwen mete sik, epi mwen bwè. Li pi bon ke lè ou blende l, lè w bouyi l, ou bouyi l, ou mete lòt bagay, ou mete lèt, sesi sela, epi ou blende li, ou gentan fè ji, ji pou bwè. Ok? Ok. Men m pa vle plis rete sou manyòk dous. Men vini m vin esplike nou manyòk amè, ki enpòtans manyòk amè anpil Ayisyen, Ayisyèn pa konnen. Ou menm ki leve andeyò, lan zòn ou leve a, m pa konnen, ou gen dwa konn enpòtans manyòk amè, men gen anpil moun k ap viv ki soti ann Ayiti ki pa konn enpòtans manyòk amè. Manyòk amè, m deja esplike nou nan premye videyo a, tout etap ou kapab pase ak manyòk amè pou fonksyone avè l. Kounye a la m pral ba nou, manyòk amè a se yon pwodui, se yon, wi se yon pwodui ki pèmèt ou ou fè kòb pi vit, si w gen tè. Ou gen tè la ou plante manyòk amè, fò w konn kòman pou plante l. Paske ou ka plante manyòk amè a, ni manyòk dous la, ou ka pa rekòlte anyen, ou rekòlte fil. Se moun ki konn plante manyòk ki plante manyòk. Ou ka plante manyòk la la, epi w fil sèlman ou rekòlte. Sitou pou nèg ki konn al nan fanm. Ou sot nan fanm aswè a la, epi la nan maten, ou pou al plante manyòk. Ou pa plante manyòk pou ap pou sot lan fanm. Paske tout plantasyon ou wè k ap fèt ann Ayiti nan peyi mwen, li gen yon resèt, li gen yon fason ou plante l. Manyòk la, lè w ap pral plante l, ou sipoze dòmi pou kò w, pa dòmi pou al fè bagay, pou al plimen, pou al nan fi. Paske si w al nan fi, lè w fin plante l, w ap rekòlte fil. Ou p ap rekòlte manyòk. Oke? Apre sa ankò, manyòk la pran apeprè 3 a 4 mwa pou li, pou w gen manyòk. E depi w fin fè, gen tè ki tèlman bon, ou pa bezwen nan plede fè gwo bit pou plante manyòk. Depi w byen pase yon machin ladann la, epi li fouye tè a, li tchake l, epi w plante manyòk, ou gade nan mwens ke 3 mwa edmi, 4 mwa la, W al rache manyòk, w ap vann manyòk. Gen moun ki konn gen tèren manyòk, l ap vann ak moun. Li konn ap, moun konn vini avèk nenpòt 5 bèt. Li pa ka fin pote manyòk non. Tèlman manyòk la donnen. Konn rale yon pye manyòk amè oubyen manyòk dous, ou jwenn pye a, li rete konsa. Li konn gen plis toujou. Tèlman yo donnen, yo men longè. Ou wè sa kòman l donnen? Sa long, gen ki konn pi long toujou. E manyòk yo près. Enben se konsa. Manyòk la, se yon pwodui agrikòl ki bon anpil. Si w bezwen fè lajan, ou gen tè, plante manyòk. Plante manyòk. E, bon, mwen menm m ta plis, m gen yon tè m ta plis plante manyòk ke m plante patat. Paske manyòk la e pa yon bagay a pèdi li ye depi moun ki plante l pou a, li gen men pou sa. Manyòk. Se yon bon bagay. Manyòk amè a, mwen menm, mwen renmen l nan tout fason. M renmen jan yo manje manyòk la. Manyòk amè a. Nan tout fason, m renmen jan li ye. Kasav, doukounou, kouchkouch, m renmen kafondi a, amidon, e bonbon amidon, bon bagay nèt. Ou konprann? Yon moun ki pa t konnen kisa yo fè avèk manyòk amè, ki tout tip de bagay yo fè ak manyòk amè, m deja esplike l nan premye videyo. M swete ke nou tande l. N a poze kesyon pa nou. E mwen menm tou m ap tann repons nou de tout sa m di yo. Yon moun ki pa konnen manyòk amè, ki pa t konnen li, ki konnen li wa fè m siy. Yon moun tou ki ta gon kesyon k vle poze de manyòk amè, manyòk dous, m ap tann nou anba kòmantè yo, poze m kesyon w vle. Vin mande mwen nenpòt ki bagay ou vle de manyòk amè, manyòk dous. E jan nou wè a la, se yon pwodui, menm ke ou pa gen diri, ou gen manyòk, gen lavi, manyòk dous, manyòk amè. Ayiti se yon peyi ki rich an matyè paske gen anpil bagay nou plante lakay nou, nou still toujou plante yo, nou rekòlte. Ok. Gen anpil bagay nou still toujou plante yo e nou rekòlte. E m konnen moun Jeremi, moun Okay, yo fè etid pitit yo lan manyòk. Lan manyòk, ok. Yo fè etid pitit yo. M ta konseye nenpòt moun ki poko konn bwè ji manyòk al konsome ji manyòk dous, wa ban m repons. Manyòk dous, sitou lè l tou kri, li pi bon. Avèk, melanje ak kawòt. Ok. M swete nou Bòn joune. Pa bliye abòne, like, pataje l. Pataje l avèk zanmi w, fanmi w. Pataje l avèk yon etranje. Babay. N ap wè nan yon lòt videyo ankò.